deja, guys. Yummy. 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 Hello, hello guys, sa k ap fèt? Jodi a se yon ti videyo sou ti night routine m pral fè pou nou, ok? So, men Ariel la benyen, ok? So, chak tan l pral dòmi, se konsa m toujou fè, mwen benyen li. Mwen benyen l, epi mwen mete pijama sou li pou l ka dòmi, ok? Non, Alia, men la. Ok, nou wè l. So, m pa ka montre nou nèt, paske li pa gen rad sou li, m pa ka montre nou kò l, ok? Alright. So, gade videyo an, guys. Kijan m ap fè, ok? Se avèk sa mwen sèvi pou m benyen l, ok, nou wè? Aveeno, ok, se avèk li mwen sèvi pou m ka benyen l, ou ka lave cheve l ansanm avèk li tou, ok? Mwen sèvi ak krèm Aveeno and then shampoo Aveeno, body wash, ok? Li bon ni pou lave cheve. Se avèk li m pral savonnen l. Sa k fè nan sink lan mwen benyen l, se paske li pi fasil pou mwen pou m benyen l nan sink lan. Ok, guys. Ok, m pa bezwen met anpil shampoo. Ok. Jis savonnen l. Li pi fasil pou mwen. L ap vin met rad sou li, l ap jwe. L ap jwe kounya, talè pou l al dòmi. Ok, guys, kounya mwen fin benyen l, mwen fin mete rad sou li. Ok, jan nou te wè an. Mwen kounya m pral montre nou kèlke bagay ke mwen te achte pou li. Ok, mwen te achte pou li, m ap montre nou yo. Si nou wè yo bèl, ok, paske mwen videyo a pa t ap long. So, e sa fè m mete ti pati sa ladann. Kèlke bagay m te achte, m ap tou share li avèk nou. Di m sa nou panse si nou wè yo bèl. So, kèlke ti rad m te bezwen pou li, ok? Pa anpil bagay. Alright, m ap montre nou. Ok, m ap kòmanse. Sa se yon ti jeans mwen achte pou li, guys. Men la tout se sou ladann. Premyèman, sa se yon ti jeans. So, m achte l nan size ki pi gwo pase laj li, ok? Li gen 2 zan, so lè m ap achte rad pou li, m achte rad ki nan 3 zan, ok? So, pantalon sa, 3 zan, ok? M achte yo nan Walmart. Ok? M achte yon dezyèm ti jeans. Ok, yon ble pal avèk yon ble pi fonse, sa pi fonse. Menm size. 3 zan, ok. Lè w ap achte rad pou timoun nan, w achte l yon ti jan pi gwo, ok, pi gwo. Nou wè? Epi yo vrèman bèl. M achte sèlman 2 jeans pou li. M pa t ap mete l nan videyo a non, li vin chita la. Ok, m achte sa, se yon ti kolan. Ok, ti rad pou l drive lakay, ok guys. So, ti rad drive lakay li kòmanse fini. Li kòmanse lèd, so m pa renmen yo. M achte pou li. Yo pa menm chè menm. Wè sa, 3 dola 98. So, mèt di 4 dola. So, li vin a tout ti, yo vin a tout konplè, ok? Nou wè? Li tou al ansanm avèk kolan, nou wè. Nou wè. Nou wè. Nice, you like it? Nice. So li tou vin ak kolan. Sit down. Sa se yon ti tèt jakèt, ok. Hi. Hi. Ke nou konnen nan moman fredi li ye. Sa l ka mete l anba rad li sot ansanm avèk li. Pa menm chè, 4 dola 50. Ok, sa se yon lòt ti bagay pou l drive lakay, guys. Nan Walmart, nou konnen li e bon kalite. Walmart vrèman gen bon kalite bagay, yo vrèman bon. Ok. Sit down, Lily. Ok, sa se yon lòt. Li koute 3 dola 98. Yo pa chè, se moun wè. Li tou vin avèk kolan. So, li vin ansanm avèk sa. Sit down. Sa se yon lòt ti kolan, sa se yon lòt. Yo tout vin, m tou achte yo tou konplè, paske m bezwen yo tou konplè lè m mete yo pou l ka tou konplè. Sa se yon lòt bèl ti kolan. 3 dola 98. Tout ti kolan. Yon lòt ti kolan ankò. Sa vrèman bèl. Menm pri a, guys, menm pri a. Menm pri a. Epi yo tout vin ansanm avèk mayo yo, nou wè. Li vin a mayo sa. Nou wè, ti bagay pou met nan kay. Nou wè. Nou wè. Vrèman bèl. Yo vrèman bèl, yo pa chè. Ok, sa se yon lòt ti sweater. Yon lòt ti sweater. Ok. Sa 4 dola 50. Ti bagay pou mete. Ah, nan kay. So sa, m pa t achte yo konplè, m jis achte sa yo l ap mete yo avèk lòt kolan ke l genyen la. Ok. Sa 3 dola 98. Ok, m prèske fini. Oh, m fini, wi, m fini. So sa e dènye a. Sa se dènye a. Ok, se dènye a. 4 dola 50. Ok. Sa yon ti jan pi chè paske se pou kenbe fredi. So yon ti jan plis ka kenbe fredi. So sa fè l yon ti jan pi chè. Ok. Nou wè m pa achte l nan menm size li. M achte l nan size ki pi gwo pase l. Paske lè timoun nan gen 2 zan, w ap achte rad pou li, w achte rad 3 zan. Lè l gen 3 zan, w ap achte rad pou li, w achte 4 an. Lè l gen 4 an, w achte 5 an. Ok? Se konsa, guys. Se konsa pou nou fè pase apre sa rad yo p ap dire nou anpil. Timoun yo grandi vit, yo grandi vit. Epi rad yo twò piti byen rapid. Ali a plen rad la, m pa menm konn sa m fè ansanm avèk yo. So, chans m genyen, chans m genyen, rad m genyen la pou Alia, ki twò piti pou li ap rete pou lòt bebe an. So, se chans sa m genyen. Tout ti rad m genyen ki twò piti pou li, yo tout ap rete pou bebe an. Ok? Apre sa, pou m achte lòt pou li. Pou m achte plis pou li. So, se te tout sa, guys. Se te tout sa. Apre sa, m achte sa pou li. Li renmen bagay sa anpil, guys. M achte sa pou li. Pou l ka jwe nan kay la. Li renmen pouse l anpil, nou wè. Li gon gwo bout bebe la pou l mete ladan li. Ok. Ban m moutre nou. Kounye a la, l ap aprann pouse bebe bonè pou l al fè bebe, nou wè. Ok, men bebe, men bebe, w pa bezwen ap kouri. Ok. Li renmen pouse bebe. So, e sa fè n achte sa pou li. Pou l pouse nan kay la. Li plen bagay nan chanm sa la. Kay bagay. Guys, m pral manje fwi Fabio pote mwen, ok? Se ti fwi bebe an sa manje. O krik, nou wè. Pineapple, guys. E anana, anana, Bannann se fwi prefere m, guys. So, Fabio pote l mwen, m pral byen frape l la. Ok. Avèk mango. Ooh. Bagay malè nèt, guys. Yes. Avèk mango la, m pral byen frape. Ok, paske li twò, lè l twò ta, ou pa mete bagay ki twò gwo nan lestomak ou, ok? So, men li. Apre sa, m pral manje de tranch, m pral manje de tranch pizza avan, apre sa, m manje fwi a, guys. Ok? Men fwi a. Men pizza, guys. Yummy. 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 Ok guys, so m ap mete fen a videyo a la. Se de tou sa guys, videyo a pa anpil. Se de tou sa. Se de tou sa guys, fè m konnen si nou renmen videyo a. Si moun ap gade videyo a poko abòne, abòne a chanèl la, gen plis videyo k ap vini. Ok? Pou pa rate yo. Epi tou lè w abòne, pa bliye peze pou notifikasyon an pou lè mwen poste yon videyo pou se ou menm ki premye moun ki gade videyo an guys. Se de tou sa mwen te gen pou nou jodi an guys. Lage yon kòmantè, di nou sa, di m sa nou panse, ok? Epi guys, n ap wè nan lòt videyo k ap vini.